Ou konprann? Mwen menm, m reponn sa yon nèg di m pa rapò a jan moun ap tag mwen. Tag mwen, men sa misye di w, men sa. Pou m montre nou mwen menm, nèg pa ka rayi m pou sa m posede. Nèg pa ka rayi m pou efò m. Pase efò yo m fè yo pou kont mwen. M gen respè pou yon moun volontèman, si m vle. M ka gon respè pou yon moun pase respè a se yon bagay ou dwe moun menm lè w pa achte l nan men l. Ou dwe tout moun respè. Men fò l resipwòk. Mwen m ka respekte yon gran. Sa ka rive, m ka jèn, efò m rann mwen posede yon bagay plis ke yon gran. Men gran an ret gran. Eksperyans granmoun nan nan tèt li. M ka toujou mande yon konsèy. Epi gen yon granmoun panse ni tou li menm li pral etèn mwen. Li pral fè menm, ou konprann? M respekte tout moun frè m. E gen de bagay nèg ap eksplike la, sa y ap eksplike a menm moun yo pa okouran de li. Ou konprann gen de ti bagay, ti bagay m gen pwoblèm kòb. M gen pwoblèm kòb, m gen pwoblèm kontra, m gen pwoblèm dis, m gen pwoblèm dat. E y ap di sa menm moun nan pa okouran. Ou wè la sa yo eksplike a? Pwoblèm kontra. Menm NG pa okouran de sa moun yo ap di a non. Sa vle di vle pa vle pou moun nan chèche bèl pa l. Li vle kanpe a bèl li vle li vle kayen w. Pou l chèche bèl li, pou l chèche bèl li. Pou yo renmen l, an m tcheke vag lavi. Ban m fè yon efè sou vag. Ban m pran yon priz sou vag. Ou wè mwen menm? M t ap santi m oze pou m moute pou m lonmen. Gen de non pou m ap site nenpòt jan. Ou wè a tout respè, m p ap janm site non w la. A tout respè wi. Men lenkoni byen koni. E son ekip nou ye. Nou pa bezwen nouvo zanmi. Nou rete avèk moun nou konnen. Lè m di nou pa bezwen nouvo zanmi nan mitan nou. Men nou gen anpil nouvo zanmi ki ba nou love, ki ba nou respè. E ke nou ba yo respè a back tou. Ou konprann? Men nou menm nou fonksyone antre nou. Ou pap janm tande nan Tony Mix e Ti Babas gen pwoblèm avèm pou kòb, Don Jizzy, oubyen Dominiken, oubyen Electric, oubyen DJ Spinall, non. Nou pa nou pa gen bagay sa yo nan mitan nou. Nou se on fanmi. Ok? Nou se on fanmi. E ke sa nap fè a nou konnenl, nou renmenl, se de li nou viv, nou bal tan nou, nou bal kè nou, e nou menm tou nou.